Kot ti pitit la mezanmi? Pati, m di l pa sòti wi. Men m vini, m jwenn pòt la ouvri, m pa wè l. Kote li? Sè Sara, kot pitit la fè bon? M pa konn kote li gad al jwe avèk zanmi yo e m di l pa sòti wi e sè Sofoni. Timoun dezòd. Gade li anba bagay la. Sè Sara, moun nan fè li danje wi. Fò fè atansyon. Sa w di a se pa manti non frè Dani. Dyab ap mache tou vivan sou moun wi. Men m vini m jwenn televizyon an ouvri men m pa wè pitit la mezanmi. Sa vle di pou m sòti m al fè gwosè travay sa pou lese kounya pou m pou se e souflèt sa pou m ta pran konsa. Se sa m toujou di w, se pa fè travay pou Bondye w ap jwenn pèsekisyonn. Mwen, jodi a la, bagay sa m kite l nèt. Nan m bezwen moun pou m fè vi m. Sa bagay sa si m pa kite l, l ap pote m byen, fòk mwen kite l. Sa bagay sa pa fè m byen menm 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 menm. Fòk mwen jwenn yon moun pou m fè vi m. Tou kite jodi a, m tou kite l, m kite l nèt. Sa, si m pa kite bagay sa, m ka pèdi lavi m. E l p ap pote m byen. Lòt jou m ap pase a bagay sa, si m pa kite l, li p ap pote m byen menm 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 ditou. Lè zanmi m yo pral wè m, yo tande sa m ap mennen. Fòk mwen kite bagay sa. Si m pa kite l, li p ap pote m byen an reyalite. Oh, e pa depi lè m fin an kont ansanm avè Don Love la, m fin aksepte renmen ansanm avè l, m pa janm renmen misye ankò. Mezanmi, e konsa bagay ye wi, yo fin mande w renmen, ou aksepte, yo tou disparèt. M pa janm wè yo ankò. Dayè mwen ale lakay mwen pou m konn se fawouche li t ap fawouche m nan menm. Èske m pa konprann bagay sa? Antouka, li ka konnen. Sè Sara ou pa bezwen pè, Lesè ap pwoteje pitit la. Pou kote pitit lan ye a, Lesè pral chèche fè li vini nan non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi sè Sofoni paske se Bondye m sot sè tout fè m pa ka kwè e satan ta vin banm gwosè souflèt la m pap prann o non de Jezi m pap prann e m konnen kote pitit mwen ye lap vin jwenn mwen san okenn pwoblèm e Bondye map priye e Bondye map sèvi. Mwen kwè sa wi, mwen kwè sa, Bondye pap kite mwen wont, Bondye pap kite m wont paske se travay m pral fè pou Leseyè, Leseyè pap ka kite m pran gwosè kalòt sa nan men ènmi an, mwen kwè Leseyè ap mennen Ou pa byen gade, ou pa byen gade frè m. Li pa la nou menm anba tab la m gade. M gade tout kote m pa wè l. Lè televizyon an fin limen la m pa wè l. Li ka li ka nan zòn nan avèk kèk ti zanmi, ou konnen timoun renmen jwe. Ou wè? Li ka avèk timoun yo sòti men m pa ta ka kwè. Ou konnen ènmi an se konsa l ye. Men imedyatman li konnen w ap fè yon travay pou Bondye, li toujou ap pare pyèj pou ou, wi, sa vle di pou l kapab pran w. Ou konnen lè pèsekisyon nan fò, chache tout jan pou l fè w tonbe, men m ap rete fèm. Tande sè Sara pa doute, pa doute, kwè Leseyè, Leseyè ap fè w jwenn pitit la nan non de Jezi de Nazarèt. Non, m kwè sa, m kwè sa. Ebyen nou konnen byen, lapriyè pa gen chenn li pa kase. Kote ti pitit la ye a, n ap priye pou Leseyè fè l retounen. Se sa pou n fè wi. Ebyen, se anndan kay la Se sa pou ede m fè wi. Se sa pou n ede m fè. Se anndan kay la w te kite pitit la. An nou priye nan kay la kote pitit lan ye a pou Leseyè al chèche l mennen l. Ebyen, Amèn, amèn, amèn. Ebyen, frè m sè m yo, ann ban m ti lapriyè a. Epi pou m kapab, pou Bondye kase chenn, kote ti pitit la ye a, pou l vin voye l pou nou. Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, nou di mèsi pou gras ou pou amou ou pou favè ou. Dye, nou vini nan mezon sè Sara, papa, li deplase, li t al nan travay, li vini pa jwenn pitit la, Senyè. Nou konnen nan non de Jezi de Nazarèt, Etènèl Dye, nou pral chèche pitit la kote li ye a pou nou mennen l ba li kounye a menm, nan non de Jezi. Pa gen anyen ou pa ka fè pou li. Nou kwè nan ou menm Bondye, w ap fè tout bagay o non de Jezi de Nazarèt. Kote li soti. O non de Jezi. O non de Jezi. Oh, glwa a Dye, glwa a Dye, mèsi Senyè, mèsi Senyè, Bondye m konnen w kapab. Mèsi Jezi, glwa pou ou. Mèsi. ti medam, m te ka byen renmen a yonn. Akòz de bagay sa m ap fè a, defwa mwen kontre avè yo, m ap pale avè yo, yo pa asepte m nan vi yo. Bagay sa fòk mwen kite l. De bèl ti medam la, de kokorat, de limena. Kòman m fè pou m pa kite bagay sa? Fòk mwen kite l obliga. Si m pa kite l, li p ap pote m byen. Depi jodi an la, tou kite l, tou kite l, wè. Gade kòman m mache. Si m pa t ap pran desizyon pou m kite l, m pa t ap desann ma w. M pa ka anyen, gade, gade, gade kòman m mache. Gade si yon blòdè parèt la. Vin parèt sou mwen la, fann li rale zam li, m pap ka fè anyen. Menm si m, gade sa m pral fè, m pap fè anyen, poutèt sa men mache. Pa al ma w. Tou kite bagay sa, m tou kite. Menm konvèti m poko konn si m pap konvèti. Apre m fin kite. Donk la, e desizyon ki fè. Si w pa ka pran desizyon, ou pa ka fè. Tou di mwen pran desizyon, mwen di, nèg, tou kite l. An nou poze menm. Ala yon nèg kole nan baz la menm, baz la frèt menm. E misye menm ban m yon tchanpan bagay menm, bagay la pa menm bon. Yon jou m kraze yon ti fanm menm, ti fanm nan ban m yon kalòt. M bay ti fanm nan de kout mi menm. Lè m gade m wè ti fanm nan kouche atè. M panse m bon sou manzè. Premye je m wè lè m ap mache nan lari manzè. Jodi a la frè, swa misye remèt mwen sa m ba li yo, mwen oblige ankò misye mete sa l ap mete a nan mouchwa a ban m. Si l pa mete l ban m, mwen avè l dezòm pèdi. Bay mwen si nèg la fin pale avè m konsa menm, nou fin fè yon bon bagay konsa menm. Gen randevou a nèg la menm, nèg la di m nenpòt moun ki pale avè m bagay sa yo, e m souke l sou li, m ap bon sou moun nan. Moun nan ban m kalòt menm, m souke l sou moun nan menm, moun nan pa mouri vre menm. Li yon vye malgre moun levanjil menm k ap bay pwoblèm menm. Bon misye, fò m konn kot misye ye menm pou m al chèche kot misye ye menm. Misye ban m bare tande. Ban m bare kou bagay sa. Waw. Jodi an, pran vrèman desizyon. Bagay sa m tou kite l. Tou kite l, m kite l nèt. Si m pa kite bagay sa, li p ap pote m byen. M ka pèdi lavi m. E fanmi yo menm pral kriye lè m pèdi lavi m. Manmi an renmen m, papi a renmen m. Kòman m pral fè m pa kite bagay sa? Paske m ka mouri ladan l. Fòk mwen kite l. Fòk mwen kite bagay sa. Sa w gen frè m w ap plenyen konsa? Bondye beni w avan. Amèn, amèn, amèn. W ap pale pou kont ou, ou ki pwoblèm ou genyen, ki sa w genyen, èske m ka ede w? Mwen, non pa mwen se Sè Sara, frè Daniel, mwen se dyak Daniel, mwen se yon misyonè. Kòm nou sou wout la la, solèy la vrèman cho. Nou pase la, epi nou wè w k ap pale. Move koze, men nèg la, menm la. Pale m de ou non, papa. Menm la, move lavi, men. Move lavi. Move lavi, men bagay pa bon. Monchè, freo, bagay yo pa bon, pa sou bò, papa, men mwen, m pa bon la. Gade bagay nan figi w ap pale bagay pa bon. Lari a pa bon pou ou, sa pa bon. Se pa nou, papa, nèg poze. Ah, yo di a, pa gen sou mwen non, freo. Ah, bagay la, la, fò m prèske kite sa ye, nan kite a, ou kite a mye la, papa. Sa e kounya m ap al raje, se pa konsa m te rive sou la. Yo, gon moun ki t ap pale m de yon bagay, men. Se lè ou menm m ap tcheke. Men, di m non, papa. Y ap pale m de, y ap pale m de yon bòkò ki te gen yon love, men. Bagay sa yo, men. Fò temwaye, pou fè temwaye pou n al chache konn kot misye ye, kòman w panse? Misye papa, y ap pale m nan misye. Ou pa konèt li tou? Bon, m pa rekonèt misye non, men, konn jan bagay yo ye. Se chache pou nou chache rekonèt misye, papa, chache konn misye. E men kilè n ap fè sa menm, men? Kilè n ap fè sa? Monchè, pandan nou di sa, n ap met may. N ap met may, yo, yon bagay n ap, yon bagay k ap fèt jodi a non, papa. Bon, li gen dwa pa fèt jodi a, petèt sa e pa jodi a dirèk li la, wi, non, se n ap chache. Ay, men, m cho, papa, m cho, papa, m gade m pou, gade m, gade, ga, m disparèt la, konn afè moun, kaka k ap fèt. Oh, enben, papa, e sa n ap fè? N ap planifye yon jou konsa, n ap mete sou nou pou nou pran lari, pou nou chache nèg la bèl lòm, sa yo di misye fò anpil. Men sa n ap fè menm? Sa n ap fè kòm nou pa t janm, n ap mache oubyen n ap al lakay nou, bagay sa yo. Aprè n ap nan telefòn, bagay sa yo, konn mwen m gen telefòn. Men ann mache, n ap fè sa, n ap fè sa. Pa pwoblèm, n mache. Jodi a fò m jwenn kote pou m jwenn moun levanjil sa yo. Palan de sa tou, fò m pale de nèf mwen tou, wi. M pa janm wè manzè menm. Ah, m ap gentan regle sa. Pase mwen bay, bay pou m retire moun levanjil sa yo nan kòlèt mwen, sa m ap fè sa. Oh, sa sanble avè yo. M sove, wi. M sove. Oh! Se ma frè m ye. Bondye beni w wi. Amen. Kòman nou ye? Nou anfòm, nou la. Gras a Dye. Monchè, sa fè lontan nou pa wè wi. Oh, wi, sa fè kèk jou. Men nou nan lari a wi. Nou pa sonje nou? M sonje nou te rankontre avan wi. M vini la jis pou m ka mande nou padon pou sa m te, pou jan m te pale avè nou e pou jan m te aji avè nou paske m pa t dwe pale konsa avè nou. Sa fè m vrèman mal. Bon, sa fè lontan m ap chèche nou, m pa t janm ka wè nou. M te kapab mande nou padon. E, bon, jan nou ye a vre nan chemen nou ye a, li bon, li bon, li bon. Ou konprann sa m di w lan? Li bon. M pa t vle, m wè ke jan m te pale avè nou an pa bon. Jodi an ke m t ap chèche nou, bon, Bondye fè m jwenn nou pou m ka mande nou padon. Pou tout mal m te pale avè nou. Bon, e jis la, eskize, paske m petèt w ap pale yon bagay ki trè enpòtan la. E bon, e ou pa gen pou mande nou eskiz, mande Bondye eskiz, nou padone w. E depi menm jou a tou, men nou te gentan padone w paske nou te gentan wè se Satan ki pote bal avè nou konsa, paske Bondye mete nou nan lari se pou nou preche levanjil. A vle di nou ka kanpe nenpòt moun sou wout lan pou nou preche. Moun nan gen dwa pa asepte kanpe pou l tande. Ou konprann? Men ou menm si w te pran desizyon pou pale mal avèk nou, se dyab ki te moute nan tèt ou. Men nou menm nou pa t fè anyen, men Bondye te gentan padone nou depi menm jou an. Non, e pou sa m di nou la menm, wi, paske. Wi, paske lè nou ap fè travay sa, travay Bondye, nou atann a tout sa k vini. E sa yo gen pou vini. Non, ou se yon bon frè, e ou menm avèk frè a, se yon bon frè. Sè ou li ye ou se yon? Bon, n ap fè travay pou sa, sè an Kris. E sa l ye pou ou menm? An lachè konsa? Bon, nan Jezi, nou vini ini nou ansanm. Pou frè di, mwen avèk frè a, se kouzen, kouzin nou ye. Men depi lè li te, nou rankontre isit, se sè, sè, Se vre, amen. Li bon konsa, wi, papa. Li bon konsa. Eskize m, wi, ban m di yon bagay. Yon bagay. Gade moun. Konsa mwen, mwen te ka lage l nan men nou, papa. Ah. Non, ou konnen se travay Bondye n ap fè. Non, non, m pa kwè l ap posib. Li p ap posib paske se Men, si nou ap fè travay Bondye. Se travay Bondye n ap fè. M konprann sa, men m ka la tou, monchè. Bon, m vle avè nou, monchè. Sa vle di m bezwen yon moun pou m fè vini. Non, sèl mwayen pou avè nou, premyeman, ou bezwen aksepte Jezi, aprè, Ah, monchè, fò ta fè m renmen a fanm nan anvan, monchè. Bon, Ah, li p ap ka posib. Non, monchè, bon, m wè se yon bon moun ou ye, monchè. Li p ap posib, li p ap ka posib. Li p ap ka posib. Ah, monchè, lage sa, monchè, lage. M byen renmen l wi, papa. Li p ap posib. Premyèman, ou pa sou menm liy avè l. Non, monchè, m bon wè m vini m di w. E dezyèmman, ou pa konn si se volonte Bondye. Non, monchè, depi wè, non, m fè yon revelasyon tou, papa. Yon revelasyon? Pandan se tan m dòmi, m wè, tankou se yon vwa ki di m li k ap madanm mwen. Sa vle di yo di m pou m vin pale avè w. E yo di m depi m pale avè w, w ap dakò. Non, non, m ap priye sou sa. M ap priye sou sa. M ap priye sou sa, m ap lapriyè sou sa. M ap lapriyè. Ah, monchè, ou pa bezwen lapriyè, monchè, m tou fè sa, monchè. Non, non, fò m lapriyè anvan. Paske pa gen anyen pou m. Monchè, men, bon, jan m wè w bon nèg la, men, ah, monchè, w ap fè m, w ap pase m nan betiz, monchè, yon bon nèg tankou w, monchè. Bon. Mwen, ah, te kwè yo di moun Bondye pa konn gen kè di, monchè. Bon, sa pa gen kè di w ap fè la. M pa gen kè di, sof ke, ou konn bagay yo, gen prensip la. Non, monchè, ah, monchè. Prensip la, bon, se yon moun m ye menm. Se yon moun m ye, se yon moun m ye. Wi, m konnen, m konnen. Men, ou konnen, e nou pa sou menm liy. Nou sou menm liy. Bon, e moun m ye, moun m ye. Nou pa sou menm liy. Se si m te yon bèt. Li, non, non. Non, ou se moun. Ou se moun vrèman, men pa bliye ke lè yon moun gen Jezi avèk yon lòt ki pa gen Jezi, m gen Jezi, bon, m pa di m diferan, monchè. Ki ou, sa k fè m pa diferan? Nou diferan, nou diferan. Non, monchè, m al legliz, m al legliz, wi, papa. Sa ka rive w al legliz. Non, monchè, m al legliz, monchè. Ou pa nan Jezi. M nan Jezi, monchè, bon m di w, monchè, m al legliz. Non, li pa. M al legliz. Pou mwen menm, pou mwen menm, bon, trè byento la, trè byento la, depi w ban m li, m gen pou m marye avè l. Non, pou mwen, li enposib. M ap priye sou sa, m ap priye sou sa. Ah, monchè, ou pa bezwen al nan priye, monchè. Non, fò n priye, paske ah, monchè, Bib la di nou pou priye san sès. Non, monchè. Yo, Bondye bezwen sove tou, poze tou, papa. Fò nou bay yon ti tan pou l poze. Ou pa bezwen al nan priye, al fè tèt granmoun nan cho anlè a. Non, fò n priye, pou ti sa, monchè, li pa gen pwoblèm avèk nou. Non, monchè, okontrè, l di nou priye pou n pa tonbe nan tantasyon. Non, monchè, pa sa l di, monchè. Sa vle di, di fò nou bay tan tou pou l kapab dòmi. Men m kwè nan. Li pa janm dòmi, li pa janm dòmi. Bondye pa janm dòmi. Ah, monchè, w ap fè tèt granmoun. Li di nan Sòm 121, li pa janm ni kouche, ni nan dòmi. Kounye a, monchè, w ap pale avè m nan yon vye bagay ki ekri. Mwen, m ap pale avè w de sa l di. Ou konprann? Men ki sa l di nou? Hein? Ki sa l di nou? Li di fò n ba l ti tan pou l kapab dòmi. Sa vle di e pa tout lè pou nou nan. Sa vle di, ti bagay sa w pa bezwen nan. M pa kwè Bib mwen di sa. Bib sa m pote a, m pa kwè l di. Ah, monchè, w ap mal pale, monchè. M pa kwè l di. W ap mal pale, monchè. Sa se pawòl pa w. Men antoulèka, sèl sa m kapab di w, aksepte Jezi. Ah, monchè, bon, w ap mal pale. Pa gen lòt solisyon. Bon, ou pa vle ban m fi a. M di w m la deja. M al legliz. Kisa w vle m fè ankò? Non, fò w aksepte Jezi, fò w konfese Jezi kòm Mèt. Wi, m konfese, monchè, m konfese. Bon, paske Bib la di nan Women 10 vèsè 9 la, li di si ou konfese ak bouch ou Senyè Jezi, ou kwè nan kè w ke Jezi te resisite, Bondye te resisite l nan lanmò, ou va sove. Men si w pa fè sa, ou pa ka, ou pa sou menm liy avè m, ou pa ka sove tou. Ah, monchè, sèl sa pou m wè ou ta fè la baz. Ou pa bezwen kòb tou, m ap ba w kòb pou w kapab. Non, non, non. M ap ba w kòb, monchè. M ap ba w kòb, non, m ap kenbe kòb la, non. Ah, monchè, w ap fè bagay enbesil la, monchè. Sèl sa, m pral, sèl solisyon m genyen, m ap jis priye sou sa. Ah. M ap priye. Ou pa bon la menm, non. Lapriyè, san lapriyè nou pa kapab fè anyen. Ou pa bon la menm, monchè. Anyen san lapriyè. Li p ap posib. Li p ap posib. Li p ap posib. Ou pa bon la menm. Li p ap posib. Gade misye, gade misye, mesye, gade misye. Gade, tonbe satan. Tonbe dyab. Tonbe dyab. Sa vle di la, sa vle di la, gade, gade, gade misye bezwen vin lage nou nan sa ki pa bon. Tonbe satan, ou p ap pase. Retire-toi de moi, Satan, car il est écrit. Sara, ou pa t wè mesye a rale m la? Apa w kite m la, ou pa janm tounen. Sa w t ap di avè mesye a konsa? Eskize m wi, sè Sara, eskize m. M te rele m, m pa t pale m, ou pa fè pawòl. M santi se Satan k pran tèt mesye a. Se yon fason l vin fè pou l tante nou. Pou l tante nou. Wè dyab la vini tout jan. Wè sou ki fòm li vini. Li vini pou l vin tante nou, pou l fè nou sòti sou wout. Li genlè pa konnen sa k anndan nou an. Pwisans Bondye k anndan nou an. Li genlè panse l ka fè nou tonbe. Non, non. E okontrè, n ap pi djanm. N ap pi djanm. Si l pèsiste, Bondye ap fè l rete djanm. Wi, l ap rete. E si l pa aksepte Jezi tou? kè li ka pete, men m pa ta renmen fè li pete. M ta plis renmen l repanti, tandis fè li pete. Se sa. Kisa l ap di w konsa, frè Daniel? Bon, l ap di m yon pakèt bagay. Li te aksepte Jezi oubyen? Non, li di m li renmen w, li renmen w pou m fè l ansanm avèk ou, paske m te marye. Men tèt mesye a pa dwat. Ah, tèt mesye a pa dwat. Bon, kilè sa n al preche levanjil, mesye a tann poud pou nou? Hein? Ale wè si n pa t gon Bondye ki t ap mache avè nou, nou t ap tonbe. Epi mesye a di l, bon, se pou te di l konsa, e li pa ka rayi l, paske se frè avèk sè nou ye. A vle di, pou l kapab sou menm liy, pou l kapab fè fas avè nou, fò l sou menm liy avè nou. Si l pa sou menm liy avè nou, m ap preche levanjil, paske m ka al renmen avèk yon payen. Non, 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 non. Pa gen rapò antre limyè. Ok. Ah, kòman w ye? Talè a m te sonje w wi. Wi. M pa panse m ta jwenn li la non. Ah, ni mwen tou m pa t panse wè w jodi a non. Talè a m t ap lide m tonbe sou ou. M prèske pa ka dòmi, m manje m pa ka manje tèlman m ap panse sou bagay sa. Dat sa, nou gen prèske 2 semèn nou pa wè. Bon, ou konnen tan yo pa twò fasil. Pile madanm mwen, pa pile tenis mwen, pile madanm mwen, pa pile tenis. Ah, ou pa wè m ap pi piti paske m gen lontan ke m pa wè w, depi, fò m di depi premye jou m te jwenn ou. Bon, ou potko menm reponn mwen renmen, men ou te toujou nan lespri m. Ou te toujou nan tout. Men ke, bon, m panse ke yon vrè relasyon toujou gen soufrans, se pa sa k fè ke nou pa ka wè fasil. Men ke m ap kreye fason kanmenm pou m ka toujou wè w, paske ou nan kè m, mwen anpil. E m pa santi m ka lage w pou yon lòt moun ki ka wè. Men dat sa, tout tan sa, m kwè se fawouche w t ap fawouche. Oh non cheri, pou ki rezon? Bon, m poko menm met bag nan men w, m gentan konnen ou menm se madanm marye m. E m pa vle yon lòt aprè w. E ou menm sèl ke m bezwen pou m fè vi m e pou m fè tout tan m nèt jiskaske m mouri. E m vle mete bag nan men w avan lontan. M vle marye ansanm avè w. M vle ke ou fyè de mwen. E m vle ke ou fyè de tèt ou tou. E tout sa ou di an se pa manti. M vle ke sa yo ke ou di an, yo gen ke yon kote ke yo sòti e yo gen yon kote ke y ap rive. M pa vle kanpe nan bout wout ansanm avè w. M pa vle pou nou ta kòmanse pou nou pa fini. M vle kòmanse avè w, m vle fini avè w. Men fò w demontre m ke tout sa w di yo, tout se laverite. Kòman w vle pou m ta demontre sa sou ou? M ta renmen plis atansyon. W ap jwenn, w ap jwenn atansyon, w ap jwenn. M di w sa deja. M ap kreye plis tan pou ou, pou nou kapab rankontre pi fasil e pou m kapab vin lakay ou. E, bon, m ta pran byen byen renmen pran ti plezi avè w, pale nan tout bagay. Pa gen kèk zanmi tou, bagay. Men. Ah, wi, wi. Se sa apot yo fè. Sa li, paske m konnen se sou limyè a m ye la, paske li menm se nan tenèb li ye la toujou, paske malgre nou pale, wè, angiz li ta aksepte Jezi, li ta fè m tout byen. Wi. Men Bondye pi fò. Bon, men vin nan yon lòt tantasyon. Kisa l di w la ankò? Lòt tantasyon, li di m, li te tann poud, men kounya la, li di. E la vle di kounya Satan voye l tout jan. Tout jan, e men. Pou pran nou. Sèl mwayen pou n fè la, se sa la. Lapriyè, wi. Fò n priye pi fò, wi. Oh, bon, kounya la, wè, si m te konn priye 4 fwa pa jou, bon, kounya m pral ogmante 4 pou fè 8, pou eseye sanble m pi byen toujou avèk Sentespri. Ah, fò n, nan bagay sa, sè Sara genlè fò n fè yon montay. Fò n moute sou mòn nan pou n al. Kilè n ap fè sa? Enpòtan anpil, wi. Fò n fè sa, fò n fè sa. Nan jou yo la, n ap panse pou nou fè sa, sè Sara. Konbyen jou n ap fè lamontay la? Bon, fò n ta fè plizyè, fò n ta fè nenpòt 3 jou, wi. Bon, m pa konnen tou, ou pa konn bwè, nou ka fè ti bwè ansanm, sa yo. M pa twò bwè, men se yon kòman. Ou pa renmen sou? Wi, m sou, m sou rapid. M pa fòse bwè, se vre. Men m ta renmen ke sa pa kontinye pase ankò. Non, ou dire tout 2 semèn. Ou pa rele. M ba w nimewo telefòn mwen, ou pa rele, ou pa al lakay mwen, ou pa pase, menm pase ou pa pase devan lakay mwen. Eskize m cheri, e pa fot mwen, m konnen ke w ap padone m. Sof ke tou, e m jis t ap jis gade pou m wè kote santiman yo, èske. Ou pa t ap panse ansanm avèk mwen? M panse ke se ke mwen menm m pa t panse ansanm avèk ou. Lespri m ap boulvèse de ou. M panse ou menm tou ou kontan isi twòp. Èske ou fyè de mwen? M ap konfye nan ou fwa sa ankò. Èske ou kwè ke ou renmen m tout bon vre? Oh wi. Ou pa t panse avè m non? Wi, m panse avè w tout rès semèn nan, tout semèn nan m ap panse. Dakò, dakò. Wi, m panse anpil ansanm avè w. Wi. Kouman ou ta pral ou chita la? Ah, m te santi chita la, m ap reflechi, m ap panse avè w. Ak kisa w ap panse konsa? M ap panse. Paske lè w wè yo lage dèyè w konsa, toutotan w pa jwenn bout ou, yo p ap kite nou non. E sa k fè n bezwen kenbe Bondye pi di, paske nan travay n ap fè a la, se pa jwèt li ye, se pa jwèt. Lòt jou, wè l t al tann poud pou nou, a li di genlè te pou kò l. Jodi a la, wè l vini, li vin sou bagay la, a di l konnen gon lòt ki ogmante sou li, a li di jodi a l danble, men nou menm nou pi danble pase l, paske konnen pisans Bondye p ap ekate nou, paske nou ap mache fidèl avè l. Wi, se sa, se sa. E kòm nou te fè ti koze la, bon, nou pral ale. Nou pa ka rete nan peche toutan, non, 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 pou nou bliye travay Bondye a, non, fò nou kontinye wout la, frè Daniel. Wi, fò nou kontinye. Sa toujou si nou pa ta jwenn yon kèk moun devan la toujou. Jan mesye a te asepte di ke lè nou retounen, l ap konvèti, pa vre? Si nou pran wout la, nou ka jwenn yon lòt moun devan ankò. Ah, se sa, m panse sa, wi, ann Ebyen, ann pran mache, annou mache pou nou wè kòman bagay yo ye la, se pa, paske konnen fò n fè travay la. Se di, m panse ansanm avè w, tout sa w fè m yo. Oh, avè m? Ou kwè se avè m ou t ap panse? Wi, avè w. Kòman w di ankò? Bon. Di mwen sa yo. La. Apa ou vle m ap vin pi bèl, m pa vle lòt ti gason koze avè m non. Ah, ou konnen y ap toujou koze, men e mwen pa ka fè yo jalou. M jalou. Lè m renmen mwen menm, pou mwen madanm mwen ap twonpe m. M ap manje moun wi. Non, m p ap twonpe w. Ou p ap twonpe m? Ou kwè sa? Toutan ou fè m, ou fè kè m kontan, m ap toujou fè kè w kontan. E mwen m ap toujou kontan pou ou. Ok. Kòm mwen wè ou te chita la, m pa ka wè m pa konn ki bò m ta pral. Ah, ou pa bezwen poze, m prale. M ap tann yon ti zanmi m k ap vin la. W ap chita la? Wi, m ap chita. Èske mwen? Dat m ap tann manmzèl la, li poko janm vini. Dat m ap tann li la. Kòman nou ye? Jan nou pa m salye, m pa salye, poukisa? Kòman w ye? Ki ta pase nan pou m salye yo menm? Etou? Kòman ou fè non? M pa konnen non. Sa pa konn salye la non? Se menm non. Kòman sa posib? Yo chanje non. Aka. Janm fini. Lavi etènèl. Yeah. San Jezi ou p ap ka sove. Anyen menm. Li se chemen, laverite e lavi. Pèsòn moun pa ka al jwenn Bondye san ke l pa aksepte Jezi. Mond lan prèske fini. E ou menm la, apa m pa la, sa k pase? Ah, m la, trankil lakay. Lè la pa janm montre l pale kreyòl. Ah, li ap santi l difisil. E si m poze w yon ti kesyon? Poukisa w pa retire mask la? Se pa tèl la mask la ye. Ou avèk kita? ti espas pou ka pale ansanm avè m. M pa kwè se sa kounya non, lè m ap di w la, m ap kwè. M ap kwè. Ou pral pale yon kote m te ye, m pa janm rele menm. Nou te rankontre, m te di w ke m fè l parèt pou mwen. Men nou pa janm renmen. Wi. Kote, ki kote w rete ou menm avè l? Èske nou pa rete kote? Ok, epi m panse nou pa rete. Ok, bon. Apremidi a, gen yon grenn bagay mwen pote pou ou. M ap di w ke Jezi pa lwen pou l retounen. Aksepte Jezi kòm Mèt e Sovè w pou w kapab gen lavi etènèl. Lafen de tout choz est proche. Soyez donc sauvés sages pour passer. Ban m yon dènye chans mwen, yon ti vini mwen pa dire a, silvouplè. Ban m yon dènye chans mwen. Vamos a intentarlo. Silvouplè, ban m yon ti dènye chans mwen. Nan mwatye sa nou pral dire ansanm nan, silvouplè. Vamos a intentarlo, a ver qué se da. Pero no te aseguro nada. Fè sa, fè nou twòp. Yon bèl timoun tankou m, mwen se yon bèl fanm ki bo cheri. Leve l. Leve defi a. Ban m yon ti chans, silvouplè. An nou fè. Fè. Konsa? Ou kwè l ap dire lè mwen? M pa panse lanmou sa. M pa panse lanmou sa ap dire konsa, jan w fè l la. E ou vrèman ou santi l fache nan kè l. M pa panse l ap dire konsa. Ata, m ap di sa, ata zwazo nan bwa a pa janm fè w lanmou kòm ou fè l. Pa janm prezante yon moun tèt ou nan yon men jan w fè l la. Ba m ti renmen an. Kisa? Sa m fè? M pa viv diferan pase tout moun k ap viv yo. Silvouplè, fè yon ti chans. Silvouplè. No, todavía no, mientras, pero mejor. Poukisa? Más adelante. Ajá. Ou wè kòman misye wè ki Todavía te dan una oportunidad. Sí, una. Ah, sa pa bon menm. Lapriyè. Jezi pa lwen pou retounen, frè m ak sè m yo. M pa konn ki kote w ye w ap tande m la apremidi a. Yon sèl bagay m ap di w, ou konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete. Aksepte Jezi. Paske ou pa konn ki lè lanmò ap pase, zanmi m. Ebyen aswè a, zanmi m, ou bezwen fè sa. Ou bezwen aksepte Jezi pou w kapab gen lavi ki pap janm fini an. Vin jwenn Jezi wa gen lavi. Vin jwenn Jezi wap sove. Vin jwenn Jezi wa pami moun ki prale rankontre Jezi nan lèzè. Aksepte Jezi pou w gen lavi. Sa nou pale konsa, oh Jezi. Yo no entendí nada, pero ay, voy a hacer otra oportunidad para ver. Misye rete, misye pa vle ban m, pa vle ban m bagay la. Pral nan mouda misye la, jodi a ou fout gran misye. Kèt, jodi a la m byen pase la, malgre vye moun levanjil sa yo nan kò m la. Vye moun levanjil sa yo, m pale avè yo pou yo ta konprann mwen wi. Yo pa janm ka konprann mwen menm non. Oh, sa se sa. Yo pa ka konprann mwen. Yo, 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 kote w vin la?